Jounen jodi a, nou konprann ke Youri sòti nan silans li, apre tout traktasyon yo t ap fè sou do l, li te rete fèm pou l t ap batay, paske depi lajistis rele w, li toujou di l tout, kenpòt kote l ye, li toujou prè pou l reponn kesyon lajistis. M panse ke l fin reponn kesyon lajistis, jij la sòti òdonans li, se nòmal ke pou li pale de kisa òdonans lan sòti. Kote ke nèg yo, nèg isi te pran non l, te foure anndan yon seri de dosye ki pa t merite, ki pa t sa, espesyalman ekip Ariel Henry a, paske l te sèl nèg ki te rete nan opozisyon anfas Ariel Henry, nèg yo te pran non l fè yon ekip dilatwa. Jounen jodi a nou wè l klè ke lajistis ayisyèn, lajistis peyi nou tranche dosye a, kote ke Youri pa konn anyen de tout sa yo te repwoche l yo. Jounen jodi a, Youri bay konferans lan, li di ke li prè pou l ale ede depatman ke li te sòti a, depatman ki te ba l 2 manda, kote ke li mande 5 blende. Jounen jodi a, nou wè ke gen yon gang ki nan Latibonit lan ki rele Meyè, ki fè sòti tèt li yè, pandansetan, oparavan, li te di ke nan radyo ke l pa konnen li senatè Youri Latortue on jou. Men jounen jodi a, èske se yon perèz ke l genyen, piske senatè a di l prè pou yo bay 5 blende pou l al rezoud pwoblèm ensekirite a nan Latibonit lan, ki fè yè l santi tèt li, l di Youri te konn ba l zam, Youri te konn vin kote l. Fò misye konnen ke tout achiv yo la. Se an plèn venteyièm syèk nou ye. Se lontan te ka di yon pawòl ou di pa t di l, se nan radyo te pale. Jounen jodi a, nou panse ke tout nèg ki te kenbe zam ilegal yo, fòk ou konnen gon jou ke w t ap mouri. Fòk ou konnen ke ou nan yon vi tounant, paske w ap toujou toumante. Jounen jodi a, m panse ke senatè a, n avè w, e tout dosye yo toujou ale devan lajistis, ke l te CIH, Dermalog, blende, nou panse ke se tout sa yo ki fè y ap atake w, men ou rete yon nèg ki konfòm, yon nèg ki konn sa l ap di a, yon nèg ki t al lekòl, ki edike, ki prè pou l sèvi popilasyon.